Peyi a kraze, mesye. Gade yon manje pou 500 goud. M ap travèse vyann kabrit pa ka peye. M ap travèse vyann kochon ki vann tèt nèg la. Desepsyon m nan, mwen pran li nan vyann poul. Kay aran m bwale, kay aran m bwale. Oh, kraze, peyi a kraze. Pou manje yon manje kounye a fò w peze 500 goud. Mesye! Gade yon laptop mesye, pou m pran laptop sa 500 pyas. W ap byen pale. W ap byen pale. Kote m ta prale epi chans pou mwen m tou wè w la. Bon met se sa l ap pran. Chans pou mwen m tou wè w la. Nou gon ti dyalòg pou n fè men m pa konnen. Sa m pral di w la ou ka vrèman sezi de sa men. Non m p ap sezi paske m konnen gen bagay yo. Men se yon verite l ye. Ou te mèt pale. Èske w sonje avan m te kite zòn nan? M t ap kriye nan raje a anba nèkò a. A men ou malonèt machè. Ou pa ta ka bliye yon bagay konsa. Ok. Moun ke m ye a pa ka bliye konsa, m pa gen memwa mòt. Zakle gason! Se ou menm ki te konsole m. Wi, lè m te pran w, m te mete tèt ou sou zepòl mwen pou m te. Ok, ou te konsole m, ou pale ansanm avè m nan menm moman. Feeling tou wi! Te gen anpil plezi tou wi! Ok. Ou wè sa k te pase anba raje a? Wouch! Li te gen. Tann, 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 tann. W ap pale m de sa k te pase anba raje? Oh shit, oh my God! Koze k gen isi? Men se kòmsi men, se kòmsi wè ou tounen nan le passé, se kòmsi. Ey, Asosi ban m yon ti tan pou m fè yon ti pale non. M santi m dousman sitwayen, epi m panse a bagay. Ann ale non. Ey! Ou pa ban m chans pou m pale? Ok, pale, pale bebe. Paske mwen m konnen kiyès m ye. Gade yon koze. Asosi, m vle di w konsa. Sa ke ou te wè nou te fè anba raje a li te gen konsekans li. Men apa m di w sa la konsekans. Ok, konsekans, ok, wouch. Konsekans li genyen, m te ansent. Ok? Non, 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 w ap ranse la. Wouch. Mwen te ansent, ou pa konprann byen? M te gwòs. Sa pase? Kòm jan l te fèt la, l pa ka ansent, m te gwòs. Kot pitit la? Sa pase? Se sa m ap tante esplike w la, w ap fè grimas la, ou pa ka tande m nan wi. Ey, plakatòks, m pa kolibri, w pa ko ban m sant. Kounya sa w vle di la, kounya ou vini, ou te pral kote m la, lè w di ou te pral lakay mwen la, kòmsi ou te al lage m nan tèt chaje? Ki nan tèt chaje? Pitit la fèt deja wi, ou konn konbyen tan sa genyen? Eh! Planin mwen toujou nan mouda m wi! Kote m pase planin mwen nan mouda m? E de chantè pale. Killing ou avè m la menm, sa w vle di menm? Kòman killing ou? W ap pran responsabilite w antanke papa! Ey, ey, ey! Pa vin gare m la non! Ey, ey! Ey, depi piti wi m ap pale wi, depi piti wi m ap pale pou m pa vin gaye w la. Ayò te berejèn, jodi a si pa di pa tomat bò koulè pa vin fè stil sou moun la. An sou mwen. On ti goute w ban m, on ti goute, m pa menm dire menm, m pa menm fè kèlke choz menm pou te ret ansent. W ap vin akize m ou gen mouche w, tout peyi a, tout zòn nan konnen w gen mouche. M gen mouche, talè, tout zòn nan konnen m gen mouche. Pa gen fanm ki gwòs ki pa konn pou ki nèg li gwòs non. Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite. Asosi ou serye? Rete, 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 Ou serye a sa w ap fè a la? Rete pwazon nan figi mwen. Mete pwazon nan figi nou. Nou tounen chache nèg pou nou remet timoun. Bouzlin. Hola!